konprann, malgre w legliz, ou dakò plase, ou dakò fè yon vye maryaj pou rezidans, pou vwayaje, epi lè w retounen la, w ap vin fè aksyon de gras. Non, e pa Bondye k fè l. Al manje vye poul ou ak payen parèy ou. Al manje vye diri w la ak payen parèy ou. E pa Bondye k fè l. E pa Bondye k fè l. E pa de aksyon de gras k ap fèt legliz, Bondye pa resevwa yo. E pa de pil bòbi k ap fèt legliz, Bondye pa resevwa yo. Byeneme frè e sè, Bondye pa resevwa yo. E pa paske pastè a resevwa l ki fè w konprann Bondye resevwa l. Gon pakèt moun legliz, e pastè a t aksepte w jan w ye a, men Bondye pa aksepte w konsa. Jodi a ou prèske pa ka fè diferans avèk moun legliz, avèk payen. Moun legliz ap mache toutouni, payen ap mache toutouni. Moun legliz ap ekspoze kò yo, payen ap ekspoze kò yo. Ou wè la diferans? Èske w kretyen? Amèn. Moun payen, y ap viv dans le péché. Moun legliz ap viv dans le péché. E menm lòske w ap vin legliz, abiye byen, met rad sou ou, e legliz w ap vini, legliz w ap vini, abiye byen, met rad sou ou byen, konfòme w. Wi, wi, gon diferans ki dwe bay jodi a antre payen e moun legliz. Il n'est nulle part interdit dans la Bible à une femme de porter un pantalon, mais lorsque vous portez le pantalon, fais en sorte que toutes les formes de ton corps soient couvertes. Sœur, ne sois pas un instrument entre les mains de Satan pour tenter les gens. Faites très attention. Aujourd'hui, jodi a nou tonbe dans la modernisation. Jodi a nou tonbe dans la mode. Men levanjil, li pa modèn. Levanjil toujou levanjil. Menm si w tande moun ap chante, ban m ansyen levanjil, se fo. Pa gen ansyen levanjil. Levanjil ret sa l te ye a. Levanjil du temps de Jean Baptiste, se li k la jodi a. Du temps de Paul, se li. Du temps de Pierre, se li. Et je vais prêcher l'évangile que Christ a prêché. Je vais prêcher l'évangile que Paul a prêché. Je vais prêcher l'évangile que Pierre a prêché. Je vais piétiner les traces de mon Père, Jésus-Christ de Nazareth. Il a prêché la sainteté, je prêcherai la sainteté. Il a prêché la pureté, je prêcherai la pureté. Il a prêché la nouveauté de vie, je prêcherai la nouveauté de vie. Akiltirasyon pa ap antre legliz non. Kite akiltirasyon an pou lè payen. Bien-aimés frères et sœurs, lè a rive pou n repanse. De nouvelles décisions doivent être prises. Nous devons repenser. Nou dwe pati sou yon lòt lanse. Nou dwe pati sou yon lòt lanse. E pa de moun jodi a k legliz ki nan aktivite, men kè yo pa konvèti. Èske kè w pou Bondye? Èske kè w pou Jezikri? Jèn gason k ap tande m, èske w kretyen? Jodi a gen yon pakèt jèn gason k konprann yo pa ka sèvi Bondye. Yo toujou fè konprann jèn pa ka sèvi Bondye. Se fo! Se fo! Achi fo! Jèn yo ka sèvi Bondye. Yo ka. Jodi a w legliz ou jèn fi, apèn ou gen 25 an ou gentan fè 5 mennaj. Chak ane w fè yon mennaj epi w kretyen. Kretyen ki bò? Kretyen ki bò? Ki bò? Ki bò w konvèti a? Ou jèn gason legliz, ou jèn jan. Jodi a mande jèn fi, jèn gason legliz yo prete w telefòn yo pou wè ki mizik ki sou yo. Mande jèn gason, jèn fi legliz yo prete w telefòn yo pou wè ki videyo k sou yo. Yo pa konvèti, paske depi w konvèti fò telefòn ou konvèti. Depi w konvèti gen videyo k pa ka sou telefòn ou, gen mizik ki pa ka sou telefòn ou. Mande yo. Jodi a gen jèn gason, jèn fi ki legliz, telefòn li pa ka ret atè pandan 2 minit. Bon jèn fi kretyèn ou ye epi moun pa ka manyen telefòn ou, sak gen nan telefòn nan? Ou gon aktivite wap mennen ou pa vle moun konnen. Menm dè mesye marye ki se diz kretyen, mwen pa ka konprann kòman on nèg marye l gen madanm ni madanm ni pa konn kòd telefòn li. Ede m konprann sa. Ou marye avèk yon dam, li gen dwa sou kò w, epi sou telefòn ou l pa gen dwa. Sa vle di telefòn nan gen plis enpòtans ke lavi w. Ede m konprann sa. Jodi a n dwe repanse. Twòp moun ap fè aktivite legliz, men k pa konvèti. Se pou vin la, se pou kretyen. Pa vin la paske lè w vini la w danse, ou chante byen. Wi, nou chante byen sèt, men chante byen pa mennen moun nan syèl. Se la repantans, la sentete, la konvèsyon, la nouvote de vi, se sa k mennen moun dan le syèl. Konbyen moun ki legliz jodi a k ap viv dan le mansonj? Tout sa w posede se yon manti ou bay pou genyen l. E gen moun ki di manti pa gwo peche, se yon ti peche. Non, manti se yon gran peche. M pral pwouve w kote la mansonj se yon gran peche. Labib di tout moun k ap bay manti se pitit Satan yo ye. E non sèlman sa, Labib di les menteurs n'hériteront point le royaume des cieux. C'est que le mensonge c'est un grand péché, un péché capital. Èske w viv dans la vérité? Èske w viv dans la sincérité? Èske w viv dans la droiture? Èske w ap mache avèk le Seigneur? Èske lavi w sanktifye? Èske ou pa yon moun à la manière de l'homme riche? Nonm rich la ap viv, li pa okipe l de Bondye, li pa okipe l de pèsòn. Men pita, lòske l te mouri, li te nan nesesite. W a pa konprann a kèl dimansyon nonm rich la te swaf. Li pa menm mande yon vè dlo, li sèlman mande pou Laza tranpe dwat li nan lang li, vin met nan bouch li. Paske kote l ye a, l ap soufri amèman. Byeneme, lanfè reyèl. Lanfè reyèl. Tu peux rater le ciel, mais tu ne rateras jamais l'enfer. Tu peux rater le paradis, mais tu ne rateras jamais l'enfer. Gen moun ki konprann nan lanfè se yon dife k pral annik fin avè yo. Non! Tu vas passer toute ton éternité en enfer e w ap toumante jounèlman. E kèlkeswa moun k ap tande mesaj sa, ou pa repanti, ou pa aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt nan lavi w, o dènye jou, l ap parèt devan w. E lòske w rive nan lanfè, w ap di, Si j'avais écouté le prédicateur Jude, je ne serais pas là où je suis aujourd'hui. E sa wi, tout moun ki rive, ki pral nan lanfè, se sa yo pral di, Si j'avais écouté le prédicateur qui a prêché sur la repentance, je ne serais pas là où je suis. Si j'avais prêté attention à la parole qui m'a été annoncée, je ne serais pas là. Veye pou w pa rive la. Veye pou w pa yon moun konsa. Kwak w ap chante legliz. Veye o dènye jou. Veye lòske w kite latè, pou w pa kite latè dans la douleur, dans la tristesse. Amen. Veye lè w ap travèse la vallée de l'ombre de la mort, pou se pa demon k vin chèche w. Après la mort, le Seigneur ne pourra rien faire de ta mort. Oui, après ta mort, le Seigneur ne pourra rien faire de toi. Aprè lanmò, pa gen chans. Aprè lanmò, pa gen pri. Veye lòske w kite latè, pou pa kite latè dans la douleur, dans la tristesse. Amen. Veye lè w ap travèse la vallée de l'ombre de la mort, pou se pa demon k vin chèche w. Après la mort, le Seigneur ne pourra rien faire de ta mort. Oui, après ta mort, le Seigneur ne pourra rien faire de toi. Aprè lanmò, pa gen chans. Aprè lanmò, pa gen privilèj. Jodi a menm, rankontre ak Jezi. Mete ajenou nan pye l. Konfese l se Pitit Bondye. Li se sila k te vini, k te bay lavi l pou le salut de l'humanité. Li se sila k mouri, k resisite, ki glorifye. E si w pa fè l konsa, ou pral rankontre avè l debou lòt bò lamò pou l jije w. Wi, jodi a l se sovè, men demen l ap jij. Li pa sèlman anyo, men l s on lyon. Li pa sèlman sovè, men l s on jij. Pandan m ap pale avè w la, Jésus-Christ revêtu de sa robe d'amour. Mais un temps, il ne sera plus question de l'amour. il sera question de la justice de Dieu. Et dans la justice de Dieu, l'homme récoltera ce qu'il a semé. Dans l'amour de Dieu, la faveur de Dieu, la grâce de Dieu, li fè w gras. Mais dans la justice de Dieu, on récoltera ce qu'on a semé. Byenneme, m ap kite w la aswè a. Repase lavi w. Reflechi. Èske jan m ap viv la, li fè Bondye plezi? Èske fason m pale, èske fason m panse, èske l fè Bondye plezi? Èske vi m ap viv la, èske l fè Bondye plezi? Si son twonpèt la sone aswè a, èske m ap moute? Si lanmò ta pase pran m, èske m ap antre dans la félicité éternelle? Lanmò pa respekte pwogram moun. Li pa respekte pwogram moun. Li pa respekte orè de maryaj ou. Li pa respekte orè inivèsite w. Se rete w rete konsa l parèt sou ou, s on toutakou. Lè w pa panse. E sa se youn nan rezon prensipal ki fè la repentance est quelque chose d'urgent. Paske w pa konn jou w ap mouri. Ou pa konn jou w ap kite latè. Ou pa konnen aswè a pandan w al dòmi si w ap leve. Paske le souffle que vous avez, c'est quelque chose que Dieu t'a prêté. E lòske mèt souf la mande l, li oblije al jwenn li. E byenneme frè e sè, pou tèmine, lanmò c'est un appel. Wi, c'est un appel, l ap rele w kanmenm. Dye gen twa apèl li lanse a lòm. Premye apèl la se apèl a la repantans. Si w vle w ka reponn, si w vle ou ka pa reponn. Paske w granmoun. Dye p ap enpoze l sou ou pou l fè w konvèti. Apèl a la repantans, si w vle w ka reponn li. E pa gen anpil moun ki reponn li. Men gen lòt de apèl, kèlkeswa sa w fè, w ap reponn yo kanmenm. Apèl a lamò, w ap reponn li kanmenm. Menm si w antre anndan twou wòch pou al kache, lamò pral chèche w. E twazyèm apèl Dye fè avèk lòm, se apèl o jijman. Kèlkeswa sa w fè, w ap parèt yon jou devan Kreyatè a. Labib di, un jour toute langue confessera et tout genou fléchira devan Jezi. Byenneme, veye lè w ap kite latè pou w pa kite l malerezman. Byenneme, menm si w te kòmanse vi kretyèn ou byen, men si a la fen de ta vi ou tonbe dan lapostazi, tout sa w te fè k bon yo, yo pa ka epanye w de lanfè, tu pèdra tout ta rekonpans. Veye lè w ap kite latè pou w pa kite latè avèk regrè. Veye lè w ap kite latè pou w pa di si m te konnen. Men bat lè w ap kite latè pou w ap kite l avèk jwa. Menm jan avèk Pòl k ap kite latè avèk jwa. Menm jan avèk Jòb ki di, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il s'élèvera le dernier sur la terre. Lorsque ma peau sera détruite, il s'élèvera. Quand je n'aurai plus de chair, je verrai Dieu et il me sera favorable. Oh, bien-aimés frères et sœurs, ke le Seigneur kapab beni w aswè a. Ke le Seigneur kapab ankouraje w, ou menm k ap sèvi Bondye. Ke le Seigneur kapab kenbe men w sou wout la pou fè levanjil. Ke le Seigneur kapab ba w gras nesesè pou kontinye batay la. Se pa anpil moun ki kontinye batay la. Gen anpil moun ki te kòmanse, yo rive nan wout, yo kanpe. Men aswè a m pwofetize sou lavi w, se pou w fini batay la. Menm si w konnen nan moman nwa, se pou w fini ak batay la. Menm si w konnen nan moman difisil, se pou w batay jiskobou, se pou w batay jiskalafen. Ne relâchez pas, combattez, combattez jusqu'au jour de votre mort. Travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Travaillez, travaillez encore, travaillez encore. Kenbe lafwa, gardez Jésus-Christ, gardez la croix. Et au dernier jour, w a gen yon récompense dans le ciel auprès du Père. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.